Afè ou pa konn si mennaj ou ap twonpe w la se bliye sa zanmi. Kote nan videyo jodi a m pral moutre w yon gwo metòd, se pa nenpòt metòd, kote ou pral pirate telefòn mennaj ou sa avèk distans, kote ou pral tande tout apèl li yo, tout mesaj l ap voye yo. Si videyo a enterese w, gade li jiska lafen e m pa ta swete w pèdi tout detay m pral moutre w yo. E ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, nou konseye w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Ou prè? Ebyen ann ale. Ok ok, nou retounen nan videyo a, m pa prale vit pou nou kapab wè tout detay m pral montre nou la. Pou sa w ap bezwen gen telefòn mennaj ou an nan men w. Ou kapab mande l pandan yon ti tan paske nou pa pral fè anpil bagay. Depi l fin prete w li, w ap kouri al sou Play Store. Epi lè w fin rive nan Play Store a, w ap ekri nan ba de rechèch la Callbox. Y ap ba ou aplikasyon an konsa, kòm m deja enstale l sou telefòn mwen, ou menm w ap enstale l sou telefòn li an. Ok, aplikasyon an ap prezante konsa. Lè w fin enstale l sou telefòn li an, w ap antre sou li. Epi w ap klike sou j'accepte. W ap fè kontinye. W ap fè otorize, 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 otorize. Apre sa w ap fè kontinye. La y ap voye w nan aksesiblite telefòn nan pou w kapab otorize aplikasyon an nan sistèm telefòn nan. W ap klike sou li. Epi ou klike sou aktive. Y ap mande w pou otorize. Lè w fin fè sa, y ap di w fè tèmine. Ok, entèfas aplikasyon an li menm l ap parèt konsa. Kisa w pral bezwen fè? Ou prale sou 3 ti ba sa k anlè yo. M ap klike sou pa m nan. Epi w ap klike sou kòd de pwoteksyon. Kòd de pwoteksyon an se mete yon kòd sou aplikasyon an, si toutfwa mennaj ou ap antre sou li, pou l pa gen aksè avèk aplikasyon an. N ap klike sou pèmèt. Mwen m poko bezwen mete kòd, se moutre m ap moutre nou. Lè nou fin antre kòd la, nou kapab fè sovgade. Mwen m ap fè bak. Epi lè nou fin mete kòd la, n ap klike sou ba sa k anlè yo. Epi w ap klike sou identifiant de l'appelant. Lè w fin rive la, w ap dezaktive tout sa yo. Dezaktive. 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 Dakò, kontinye. Kontinye. Ok, tout bagay mwen yo fin dezaktive. Depi w fin dezaktive tout sa yo, w ap fè bak, epi w ap tounen nan 3 ti ba sa k anlè yo. W ap klike sou notifikasyon. W ap dezaktive tout sa yo an jeneral. Epi w ap fè bak. W ap klike sou 3 ti ba sa k anlè yo ankò. Epi w ap klike sou koneksyon avèk Google Drive. Sa se sa ki pi enpòtan nan koze a. Ki enpòtans sa li menm? Lè w fin rive la, yo pral ba w aksè pou w mete yon kont. Avèk kont sa, ou pral gen kontwòl mennaj ou a nan tout sa l ap fè. W ap klike sou link. Epi lè w fin rive la, sa se tout kont ki sou telefòn mennaj ou a. Kounye a la w ap mete kont pa w sou aplikasyon an. Si w gen yon telefòn nan men w, w ap chache kont Gmail ki sou li a, epi w ap mete l la. W ap klike sou ajouter un compte, epi tout bagay fin set up. Mwen m ap chwazi yon kont, se moutre m ap moutre nou. Chwazi yon kont. Epi lè w fin rive la, lè w fin mete kont ou an, epi w ap klike sou aktive senkronizasyon otomatik. Lè w fin fè sa, ou kapab fè bak sou aplikasyon an, tout bagay fin ok. Kounye a w pral bezwen fè kèk ti bagay ankò pou tout bagay fin set up. M ap fè bak. Epi m prale nan paramèt telefòn mwen an. Lè m fin rive la, m prale nan aplikasyon. Epi m ap chache Callbox. Ok, men li. Lè m fin rive la, w ap klike sou notifikasyon. La ou dezaktive tout notifikasyon aplikasyon an nèt. Kounye a la m pral moutre w demonstrasyon de sa m ap di nou yo la. M pral moutre w se pa fake m ap ba nou. Ok, kounye a se mennaj ou a k pral fè apèl, ou gentan ba l telefòn li an. Li pral fè yon apèl. M ap ba nou yon egzanp. M konpoze 123. Ok, apèl la li menm li fini, sa k fè nou pa t tande m se paske diran apèl la mikwo telefòn mwen li menm li pa t operasyonèl. Pa bliye m di nou ankò, se kont Gmail ki sou telefòn nou an n ap mete sou aplikasyon ki sou telefòn mennaj nou an pou nou kapab tande tout sa l ap di avèk tout mesaj l ap voye yo. Kounya la, ou sou telefòn ou an, ou prale chache yon aplikasyon ki make Google Drive. M panse nou tout la abitye avè l. Fin jwenn aplikasyon sa, w ap antre sou li. Lè w fin rive la, kòm kont ou an deja asosye avèk aplikasyon an, w ap klike sou 3 ti ba sa, epi ou prale nan resan, sou telefòn pa w la, epi w ap wè apèl mennaj ou a te fè sou telefòn li an. Nou kapab klike sou li pou n tande. Ok, apèl la li menm li lanse, nou kapab tande yon. Se tout sa m t ap di nan anrejistreman videyo m nan, se pa egzanp, se mennaj nou an k ap pale la. Nou kapab wè aplikasyon sa li menm li pa fake. Ou menm ki gen pwoblèm, mennaj ou ap twonpe w pa konnen, ebyen aplikasyon sa ap itil ou. Si video a te enterese w, pa bliye kite yon gwo grenn like e al enjoy nou avèk aplikasyon sa. Pwoblèm sa fini fini. E ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Se te zanmi pa ou Dalexon Locke, a la pwochèn pou yon lòt videyo.